Misye mouri wi. Wi Adams e misye mouri wi. Misye mouri depi vè 1 è an la. Misye mouri men nèg yo nan afè kòmsi pati lavalas, nèg yo nan afè kòmsi konn la gon dezòd nan pati an la. Ou pa konnen yo te deja bezwen met Maryse Narcisse deyò nan pati a, Maryse Narcisse kenbe l sekrè paske Maryse Narcisse pa vle ko di anyen san ke l pa asire de anyen. Demen lendi an la, Maryse Narcisse gon bagay kote misye ekri, misye di konsa ke se Maryse Narcisse ki prezidan pati Lavalas la kounye a menm. But, y ap goumen pou yo retire l nan men Maryse Narcisse paske ou konnen Aristide te mete l prezidan avi pati Fanmi Lavalas, epi kounye a li te mete Maryse Narcisse, se youn nan moun ki ta pral reprezante pati a nan eleksyon. Men bagay la chanje, bagay la bat pou chanje la. E gen gwo zen la wi. Aristide nan mòg. Adams e monchè mwen m pa di konsa ke kowona pa tiye yon seri de moun vrèman jan w di a. M pa di kowona pa tiye yon seri de moun ki malere jan w wè tout moun ap di an. M pa di non. Men nan minit m ap pale ansanm avè nou an la, kowona an Ayiti m wè l pran anpil moun de nò. E sitou nan opozisyon an. M wè l ap frape moun serye, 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 serye la. Nan opozisyon an la, gon bri kouri la aktyèlman m ap pale avè w la la. Gon gwo nèg nan opozisyon y ap fè demach pou monte Mibalè avè l la, nan minit m ap pale avè w la la. Nèg sa yo te tcheke pou monte ansanm avè l nenpòt lòt kote. Yo pa dakò. Oken peyi pa aksepte pou l monte oken kote. Se tèt Mibalè y ap chache met avè l la kounye a nan minit m ap pale avè w la. E gen goumen nan wout yo. Yo t al eseye pase pa Kwadèboukè avè li. Pwoblèm. So kounye a la misye di poko monte avè l oken kote kite l wè si la fè mye toujou. Men misye ap vin pi mal de jou an jou, pa ka respire. Ou wè sa m ap di w lan la? Men pou nouvèl Aristide la se konfime. Misye mouri. Se konfime. Misye mouri. Mwen, ou menm Adams, ou di w konnen la 11 è. Fò m di w mwen t ap chache konnen li vè 11 è an tou, m pa t ka jwenn okenn enfòmasyon. Mwen vin reyal chache konnen la, yo di m bon depi vè 1 è misye mache. Misye mache cha. Depi vè 1 è misye mouri. Yo te foure tib anndan misye pou al bay e poumon misye e bagay sa yo e oksijèn. Eben yo retire tib la. Sa pa reyisi. Fanatik gwo rezo enfòmasyon an ki se Pwodiksyon 509 kòman nou ye èske nap bouje moun fontamara lasalin bèlè gran ravin tibwa tout vilaj de Dye moun dèlma 2 dèlma 4 dèlma 6 moun gran ravin mwen yo èske nou anfòm moun laboul 12 yo kòman nou ye èske nap tchenbe ebyen kitem di nou jan nou toujou konnen lan gwo rezo enfòmasyon an ki se Pwodiksyon 509. Li se nimewo 1 nan zafè enfòmasyon e depi enfòmasyon an tonbe, nou toujou prè, nou nou bay tèt nou le luxe pou n pote l pou ou nan kas ou, nan zòrèy ou, konsa w ap konn tout sa k ap pase isit nan peyi Dayiti. Men kite m di nou, nou vin avèk ebyen konfimasyon pou ou sou dosye lanmò ansyen prezidan peyi Dayiti a ki se Jean Bertrand Aristide pandan 2 fwa nou konn mouche sa li menm li te prezidan ebyen peyi sila ebyen bri lanmò l ap kouri, rete branche n ap pote pou ou tout detay konsènan lanmò mouche sila men avan kite m di w li vrèman enpòtan pou pataje, kòmante, abòne, like, envite yon zanmi fè menm ti bagay la. Bonjou bonswa fanatik gwo rezo enfòmasyon an kòman nou ye èske n ap bouje èske nou anfòm èske nou byen ebyen kite m di nou jan m toujou renmen di l pou gen rezon devan kras se benyen w benyen se sa k fè nou menm anndan gwo rezo enfòmasyon an pou n kapab toujou jwenn merit popilasyon an pou n kapab ebyen toujou jwenn favè pou w kapab toujou gade videyo nou yo e gade emisyon nou yo nou vin ba w verite e se la pure vérité ki swat egziste se sa k fè nou bay tèt nou non sa e nou te rele m tou vwa rezo yo toutotan m poko lage anyen pa verifye èske n te konnen ebyen depi anvan. Gwo lobo sa yo pete sou non ansyen prezidan ki se Jean Bertrand Aristide, gen yo te fè n konnen ke mesye sa li menm li fè sa yo rele kowonaviris ebyen kote ke nou te remake yo t ap transpòte li nan yon ti avyon pou ale Kiba. Donk sa vle di nou si n ap swiv tout bon vre gwo rezo a n ap wè m te pote pou nou emisyon sila e prezidan sila li menm li t al pran swen o nivo de Kiba. Menm si n konnen sa te fè anpil pawòl anpil gen moun k ap di kòman fè yon nèg ap gradye medsen l ap bay medsen fòmasyon poutan pou l ta gon ti maladi li oblije kite peyi l li al pran swen nan lòt peyi. èske l pa kwè nan medsen l yo ousinon èske l ap fòme dè medsen bò katedral. Donk sa vle di la, se lapopilasyon ki ap pale, se moun k ap pale, jan moun yo konn abitye di l la, c'est l'index qui parle. Donk sa vle di, moun yo y ap pale, y ap di koze sou ansyen prezidan repiblik la, se Jean Bertrand Aristide. Ebyen, arive misye lòt bò a la, fò m di nou, yo enstale misye sa sou yon kabann, y ap ba l swen ke ka l merite. Gen anpil moun ki te fè konprann ke se kowonaviris, ebyen, fò m di nou, doktè nan peyi Kiba voye jete byen lwen deklarasyon sila, e fò m di nou, sa vle di ke dosye sa, li menm, li rantre tankou yon fo kòb, yo ta fè konprann ke ansyen prezidan an, li fè sa yo rele epatit. Men lè m ale pi lwen, m al fouye anndan diksyonè mwen, m al pi lwen, m al fouye anndan kaye ke m te genyen lè m te lekòl yo, mwen gade, mwen wè epatit la li menm, sa vle di se yon moun ki malad nan fwa. Donk yon moun ki malad nan fwa, e mwen raple m granmoun te konn di m, lè w manje manje cho, ebyen, m garanti w ke l ap ba w, ebyen, w ap malad nan fwa, e lè sa, bouch ou ap gen movèz alèn. Tande byen wi, sa vle di, yon fwa ke w malad nan fwa, zanmi gwo rezo enfòmasyon ki se Pwodiksyon 509, w ap gen sa yo rele movèz alèn, bouch ou p ap gen bon sans ditou. Kounye a, èske m prale pi lwen pou m mande tèt mwen, èske ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide, bouch li te gen, ebyen, movèz alèn, paske yo fè n konprann ke li malad nan fwa, kote ke anpil moun te fè konprann ke se kowonaviris li genyen, yo fè tès pou li, men fò m di w 2 jou aprè, 2, 3 jou aprè, daprè, ebyen, enfòmasyon ke n te jwenn sou Trip Foumi, li te fè n konprann ke ansyen prezidan an li teste negatif avèk kowonaviris e n te fè w konn sa trè byen nan emisyon ke n te fè sou pi gwo rezo enfòmasyon. Donk sa vle di ansyen prezidan an li menm li pa gen kowonaviris. Men jounen jodi a la ankò, on lòt bòz tounen nan peyi Dayiti, on lòt bòz ap fè pawòl anpil sou entènèt la. Se pa sèlman Blondedy Ferdinand, se pa sèlman D-Perfect avèk Antonio Joe k ap fè bòz, e pa sèlman, ebyen, e ann di Kalezo avèk Widiana k ap fè bòz sou entènèt la, ta sanble tou gen anpil moun ki ap atire, ebyen, piblik sou yo, k ap atire rega sou yo, ki ap sikile des voice, fè konprann ke ansyen prezidan an, Jean Bertrand Aristide, li menm li mouri. Ebyen, kite m di nou, jiskaprezan nou pa gen konfimasyon ke Jean Bertrand Aristide li menm li mouri, sinon, m panse ke ou t ap tande l sou pi gwo rezo enfòmasyon an, ki se Pwodiksyon 509. Men une chose est sûre et certaine, eta sante mouche pa fin twò kòdyòm. Tande wi, eta sante ansyen prezidan an pa fin twò kòdyòm, se sa k fè la, gen anpil moun la ki sou wit, gen anpil moun ki sou wit, k ap mande tèt yo èske se vre ansyen prezidan li fè vrè pou peyi san chapo, ebyen kite m di w nou pote enfòmasyon sa pou ou, nou pa konnen èske mouche l ap debat, èske li menm l ap goumen ak lavi toujou, men n konnen tout bon vre, ansyen prezidan an Jean Bertrand Aristide, mouche ap pran swen nan moman n ap pale la, nan peyi Kanada, nan peyi Kiba kote ke l ap pran swen ke ka l nesesite. E medsen yo te di l aklè, mouche pa gen pwoblèm kowonaviris, men pito epatit. Mwen raple nou deja, epatit se yon maladi ki gen l nan fwa, se yon mikwòb ki bay li, ousinon tou se nan manje manje cho. Èske Jean Bertrand Aristide pa t konn pran san l pou l te manje manje? Èske l pa t konn soufle l? Men n ap tann tout bon vre, lè mouche geri, l a vin ban nou detay sou sa. Men m ap mande tèt mwen, èske pa t gen granmoun ki te konn voye je sou li pou l ta manje manje cho, pou l ta rive gen sa yo rele, ebyen, epatit, pou l ta vin gen pwoblèm nan fwa? Men tout bon vre, m genlè ap eseye pran distans mwen ak towo sila, si tout bon vre, bouch li pa gen bon lodè. Pa bliye non, kontinye pataje, kòmante, abòne, like, envite yon zanmi e fè menm ti bagay la. Men sou menm ribrik kowonaviris sa, zanmi enfòmasyon yo, kite m di nou la, kowonaviris kontinye ap pase men pran gwo chabrak nan peyi pa bò isit. Nou te konnen aklè, m te di nou sa, depi s on moun, alò, sè Lora te di nou sa, depi s on moun ki nan politik isit nan peyi Dayiti, osinon depi s on moun ki nan pòs desizizyonèl yo, depi w isit nan peyi sa, ebyen, ou pa fè byen pou ti pèp sila, ou pa voye pèp la nan, ann di, nan bon ray pou l kapab sòti kote l ye la, m garanti w, vle pa vle, ebyen, kowonaviris ap pase men pran w. Nou te konnen aklè, Chesnel Pierre kowona te pase men pran l, e gen anpil senatè, depite ke kowona pase men pran tou, e nou raple nou tou, n ap raple nou tou de jij la, men kowona pase men pran l, nèg sa yo gentan, ebyen, fè vwèl pou peyi san chapo, e nan moman n ap pale la, fò m di nou, gon gwo chabrak nan opozisyon an, e yon gwo gwo bout tonton nèg nan opozisyon an la, ebyen, kowona pase men pran l, e yo ta va, ebyen, ap chache kote la pou yo mennen misye nan Mibalè, men kòm nou konnen, tout peyi a se gang k ap dirije l, gang adwat, gang agoch, lè bal ap tire, mouche pa oblije al ekspoze tèt li anba katouch bandi, ta sanble kowonaviris menm ap rann misye pa ka respire. Tande wi, kowonaviris rann misye pa ka respire, avèk dosye kowonaviris sa, anpil moun la anndan pouvwa, anpil moun nan opozisyon an, yo pa konn ki sen pou yo rele, paske nou sonje aklè, m te di nou, Sè Lora te di l, e se pa mwen menm ki te pote l ban nou, m te fè nou tande vwa Sè Lora menm ki t ap di, Fòk nèg sa yo pataje nan sa yo gen avèk popilasyon an, sinon y ap peye po kase a. Nèg k ap fè rebèl avèk sa yo, yo te foure dwèt siperyè yo byen long nan kès leta, yo te foure dwèt siperyè yo byen long nan sa k te gen pou wè avèk popilasyon an, ebyen y ap peye sa, ebyen pou koulye a fò m di nou, nèg sa yo y ap bay kont randi, y ap bay kont randi paske kowonaviris ta sanble tout bon vre pa vin pou blag. Men m toujou di l tou wi, men ann pa pran sa kòm pretèks pandan y ap di kowonaviris vini pou nèg ki nan pouvwa yo, ou menm ki ti malere, ou menm ki se fanatik fidèl gwo rezo enfòmasyon an, pou pa lave men w, pou pa ebyen kenbe distansasyon sosyal yo, pou pa mete kach nen, m garanti w se mèt kò ki veye kò, si w pa fè sa, w ap mwen 1 nan lis apèl ke m ap genyen pou m fè sou chanèl sila avèk chak abòne m yo. Pa bliye non, kontinye pataje, kòmante, abòne, like, se sa k ap fè kè nou pi byen kontan, se sa tou k ap fè nou rive pi lwen. Gen de moun la k ap ret tann nouvèl sou prezidan Jean Bertrand Aristide nan emisyon Maten Deba. Y ap tann premye minis lan tou wi. E wi, nou pral nan premye minis lan toutalè. Ayayay. E konsènan l'état de santé du président Jean Bertrand Aristide, e jiskaprezan Maten Deba pa ka konfime nou anyen. Men sèl bagay m ap di nou se ke gen yon gwo wounou wounou nan Kiba, nan moman n ap pale a la. Gen yon gwo wounou wounou nan Kiba, nou menm nou pale a plizyè moun, nou pale a 2 medsen nan Kiba, men jiske la, nou oblije kanmenm ret tann jiskaske nou jwenn yon sous ki pi wo pou nou konnen egzakteman sa bagay la ye. Men pou le prezidan Jean Bertrand Aristide, m pa ka di nou anyen sou eta de sante l. Èske l vin pi bon? Èske li vin pi mal? Èske li la oubyen èske l pa la? M pa ka di nou anyen, paske m pa gen konfimasyon sa a. Men sèl bagay m ap di nou, se ke gen anpil pale anpil, gen anpil wounou wounou nan sektè medikal la, donk a Kiba. Nou pale a 2 medsen jodi an la, e ki ba nou pratikman menm enfòmasyon yo. Men la ankò, n ap pral monte pi wo pou n toujou chèche enfòmasyon. Ok? Men, Men sa k ap kache kon la? Poukisa tout M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Ok? Men se yon dosye ke n ap swiv isi an, donk nan emisyon Maten Deba. Mesye a malad, o l pa malad. Ke n ap swiv isi an, nan emisyon Maten. Ou konn sa k di a, se lè prezidan an pa ka kenbe menm, epi li sou branka. E lè sa, y ap di, wi, apa l te malad vre. E konsa, e konsa wi. Yo manke touye nèg la wi. Yo manke touye mesye a wi. Yo manke touye prezidan wi. Antouka, gon rèv ki fèt. M ap di w sa k bèl, gon zanmi ki ekri, m bay bagay sa vag paske m pa wè bagay ça ne vaut pas la peine pou yon nèg kòmsi moun ekri yon bagay epi l di w men mesaj, men mesaj prezidan voye wi epi y ap di l mouri a oubyen y ap di l malad la. Poukisa pa ban m yon ti son? Poukisa pa ban m yon voice? Non men tande, mesye, se prendre les enfants du bon Dieu pour des canards sauvages. Kòman, kiyès ki pa ka ekri yon bagay? Kòmsi m gen telefòn mwen m pa ka ekri yon bagay epi m di a e Louko ki ekri l? Se klè monchè. Yo fè prezidan an pase, e kòmsi y ap pase prezidan nan betiz. Prezidan malad, y ap di l pa malad. Men nèg la manke mouri. E sou branka yo pote l. Bon, fè l ba yon ti voice mezanmi. Nou chita pale, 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 fè lòbèy pale anpil. Oh, jounalis sesi, jounalis sela. Fè prezidan fè yon ti pale. Yon ti pale. Yon ti kisa? Yon ti voice. Yon ti voice. Yon ti voice. Yon ti voice. Yon ti vox. Wi, fè prezidan ba yon ti voice. Fè l ba yon ti voice. Yon ti vox. Yon ti vox. Wi. Wi, li t ap bon anpil wi. Antouka, kòm mwen di, gen gwo pale anpil nan sektè medikal la, donk a Kiba. Ok? E sektè medikal ayisyen an. Gon wounou wounou la, donk nan sektè medikal ayisyen an, donk nan Kiba. Men ke nou pa ka di nou anyen paske nou pa gen vrèman okenn presizyon, donk sur l'état réel de état de santé, donk prezidan Jean Bertrand Aristide. Te gon yon tèks m wè Peguy Jean fè pandan wikenn nan sou kesyon teste negatif oubyen pozitif, bagay konsa, men kote sètifika a? Ok, se pa kòmsi kote sètifika a? Menm jan moun ap di w, paske mwen pase m gade France 24 pale de Covid, e New York Times pale de Covid, Asian Times pale de Covid, tout moun nèt pale de Covid. Mentnan kote sètifika a? Mentnan kit li te teste negatif whatever, bon, kote sètifika a? Bon, brèf, kòm mwen di n, isi an, nan Maten Deba, se yon dosye n ap swiv.